cheri. Ouf, ouf. M pa t ka rele lopital pou ou, oubyen anbilans, m pa konnen. M pa t ka rele l pou ou? Non, non, pa bezwen rele anbilans, pa bezwen rele anbilans. Oh. Enben, sa m dwe fè nan ka sa? Èske w pa gen nimewo fanmi w? M pa gen telefòn sou mwen pou m rele. Ay, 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 m pa gen telefòn. Oh, enben sa m te ka fè nan ka sa mezanmi Jezi oh. Nan de vakabon kenbe l yo kraze manm ni la wi. Enben, sa w panse si m al avè w lakay mwen kòm m gen Dolex, m gen lwil maskriti m te ka rale w, apre sa ou ta rankontre fanmi w. Lakay ou? Wi. Wi, enben ok. M al lakay avè w. Ok. Ay, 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 ay. Ay, ay. Ouh. Ay, ay. Yo, Kouto, malandren, mesye, m gon plan. M fè nou vin aswè la, m gon plan. Gon ti fanm, mesye, manzè pa janm ret sou nèg. Mesye, m gon plan la aswè la, manmansita, m gon plan aswè la pou m bon sou manzè. Mesye, m fè. Ou konn kiyès? Ti fanm nwa k pase moute a. Mesye, ou sa n ap fè? Depi l desann la, mesye, l ap rive tou prè m nan. Parèt sou mwen, mesye, fè kòmsi n ap bat mwen. Mesye, pa ban m gwo kou vre non. Mesye, fè kòmsi n ap bat mwen, mesye. Wi, nan, fè kòmsi nou bat mwen. Manzè kè l sansib anpil. Kounya la, nan moman sa la, l ap vin parèt sou mwen, m ap tou fè kòmsi m malad pou l ka mennen m lakay li. L ap pou kont li. Li pral maltrete w. Li pral maltrete w. Lage, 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 lage. Sa k nan tèt ou, ey, ey, sa k nan tèt ou, manmansita. Sa k nan tèt ou, ey, ey, sa k nan tèt ou, papasita. Nèg la kite w paske w pa gen bouda, se sa k fè mwen.